E se anglè menm, kijan w fè aprann pale anglè? Anglè. Kisa ki nan tèt ou, ki objektif ou ki fè w pale plizyè lang? Tande non. Ou konnen nou menm Ayisyen nou gen talan nou poko ka wè toujou, m di non, paske nou pa gen limit nou menm. Nou se yon pèp nou pa gen limit. Nan travay, kote m aprann pale anglè se nan yon travay m te ye, nan travay m te di sa, m fè prèske 2 zan an, m te di l deja nan live lan. Antre m antre a, yo mete m pou m fè ti chaplè avèk des pierres précieux ki se ambre et larimar. Larimar la se yon pyè dominiken genyen ki vrèman famoso, ki vrèman popilè, se sèl nan Repiblik Dominikèn an yo jwenn li. Men yo te konn fè m fè chaplè avè l. Chaplè a yo te konn voye l la Turquie. Men se te yon biznis li ye, se te yon biznis like Ojo Turco se li rele. Li rele Ojo Turco, Oeil de Turc. Èske w konprann? Turkish eye. Like, sa ameriken an rele evil eye la. M pa konprann non. Kounya la, pandan vin gon epòk yo retire atelye a, yo di shit, nou pap voye chaplè ankò la Turquie, men nou pa ka jete w paske nou wè ou menm ou gon lòt potansyèl dèyè w, sa vle di nan gen plis bagay ou ka fè toujou. Epi, m di, enben ok, si w chwazi kenbe m, mèsi, men, èske w konprann, si w pa, men m se yon nèg, m deja, m straight, like, m dwat, sa m ap di w la, m ap di w li. M di misye konsa, men nèg la te renmen m anpil, li te renmen m anpil, paske misye di, shit, m vrèman entèlijan, mèsi, bye. Kounye a li di konsa, men m pral mete w nan pati lavant nan biznis lan. Lavant lan se vann touris yo, paske yo pa t konn met gason, yo pa konn met gason e plis ayisyen pou vann. Paske nan lye touris lan, nan chak djòb, depi gon ayisyen sipoze gen plis ke 5 ou 6 dominiken. Èske w konprann? E kote m te ye a pa t gen yon grenn dominiken, te gen 2 kibèn avèk men menm avèk yon lòt nasyon, m kwè venezyelyen te ye, yon bagay konsa, men l pa t fè anpil tan kounya la. Kounya la, pandan yo mete m nan lavant lan, m di shit, si m nan lavant lan tout nasyon sa yo ap vini, fò m fè yon jan pou m ka kominike avèk tout, e pa sèl fransè, kreyòl, espanyòl. Èske w konprann? M di, oh, m fè yon remak, m wè gen anpil ameriken ki vini, m di, oh, e se yon lang m renmen depi piti tou, m renmen tou, èske w konprann? Men m pa t janm eseye peye yon lekòl pou m al aprann li, yon bagay konsa, m pa konprann non. Epi a m di, ok, m pral aprann pou kò m. Premye sa m fè, m vire telefòn mwen sou anglè, men m chanje lang lan, mete l sou anglè. Kounye a la, e la m ap aprann, m ap aprann, m ap aprann sou telefòn mwen. E m pa gen. Dènye kesyon, monchè m gon dènye, anvan w al pi lwen, m gon dènye kesyon m ap poze w epi aprè nou pral fè yon ti pale anglè pou moun yo ka tande w. M ta renmen moun yo tande w menm k ap pale anglè. Pale fransè avan Entèsèt, m konnen ou plis alèz nan fransè, kòmanse an fransè pito avan. Misye pale fransè tou? Oh! Bon se la m konnen w bon, e la misye bon tou. Pran swen Entèsèt, pale fransè avan. Poko pale anglè. Talè, avan w al pi lwen, m gon dènye kesyon pou w nèg pa m. Èske, yon kesyon ki gen 2 volè, èske ou te pè aprè ke ou te fin prezante drapo a, èske ou pa t met nan tèt ou ke ou te ka jwenn kèk menas? Ou dimwens èske ou pa t pè pou lavi w? E dezyèm volè ki nan kesyon w lan, èske ou pa t jwenn pyès moun ki menase w? Paske gon kote m wè Alofoke bay yon karaktè epi l vin kanpe devan w lan. So m ta renmen w esplike, ouvè kè ou pou pale avèk nou pou w di èske w pa t jwenn resevwa okenn menas, menas ou dimwens agresyon vèbal ou fizik, èske w pa jwenn moun ki joure w oubyen moun ki frape w, ou dimwens èske tou ou pa t pè pou lavi w? Paske m konnen Sendomeng lavi Ayisyen an pa tèlman vo anpil pou Dominiken, Dominiken ka blese w, li ka fè sa l vle avè w. So m ta renmen w ouvè kè w pou w reponn kesyon sa yo youn aprè lòt pou mwen. Premyè kesyon, sonje, èske w pa t jwenn menas? Èske w pa jwenn pyès moun ki menase w, ki joure w? Epi w di aprè pati sa nou pral pati an fransè. Egzakteman. Mon frè w mèt pale. Sètènman. Premyè kesyon an, m te jwenn menas aprè bagay la fin fèt la. M gen 3 patnè m. Gen moun k ap mande pou w pran yo, m ka pran moun tankou Iyou, non? Non, ou poko ka pran moun, ou poko ka pran moun kounye a, fè yon ti tann tou piti aprè. Premyè kesyon, yeah, m te jwenn anpil menas aprè sa. E yo te menm anvi goumen avè m tou. Men m te gen 3 Ayisyen. Youn, sèl non youn m konnen ki rele Kervens. Misye te kanpe mwen, li di non. Paske yo vin di m konsa, oh, m pa t gen dwa leve drapo a nan stream lan. M di, shit, kòman w fè m di m sa? Men m se Ayisyen, drapo m nan men m, kòman gen dwa di m sa? Èske w konprann? Epi, yeah, m te jwenn menas. Men m te pè, m te gen yon krentif, m te gen yon krentif paske m konnen Alofokè pa menm bezwen fè yon apèl, li ka fè konsa, epi l ap efase isi a. E plis, mwen se Ayisyen tou, mwen konprann. Men m te, bagay la just pase, èske w konprann? M pa t menm panse yon bagay t ap rive konsa. Monchè, m konnen w te sou anpil emosyon, konprann, m konnen w te sou anpil emosyon lè w ap leve drapo a, èske w pa t panse a anyen, sèlman w te sèlman vle wè pou vann Ayiti, pou Ayiti reprezante, men èske, èske aprè w pa poze tèt ou kesyon, di kèt men, èske sa pa ka afekte sou travay mwen, èske sa pa ka afekte sou mwen menm pou yo ta fè m kite zòn nan, paske gen bagay ou konn fè Dominiken fè w kite zòn nan de fason otomatik. Lè yo fin jete m nan travay la, lè yo fin jete m nan travay la, e lè sa m di, shit. Men yo jete m nan travay mwen la kounya sa m pral fè. Ou wè gè a, gè a, se gè tout bon, ou wè se gè. Yo revoke misye. Ou pèdi travay la? E sa fè m ka live avè w nan jodi a la. Yo revoke misye. Sa w di m la? Yeah. Mezanmi e moun kap kole voye dola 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 yo bon moun sa li menm li voye 20 dola m salye Shilove Place ki voye 20 dola Shilove Place merci y compris Gordy tann mwen tese Gordy Joinville ki voye 5 dola e 6 31 3 81 92 42 merci à Ghetto Leconte ki voye 10 dola ok 6 31 3 81 92 42 ya fòn salye yo guys. Nèg pa, si Interstate ede w a kite Repiblik Dominikèn, èske w ap fè yon videyo pou voye yon mesaj bay Alofoke? Ok. Waw! Alofoke, ou vle fè videyo a kounya? Pou pale a misye dirèk menm. Non sèlman pou pale a misye, epi pou yo tag misye nan videyo a. Ou vle fè videyo a kounya? Non, m pa fè anyen kounya. M pa pran chans. Non, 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 non. Non, li di si. Jay, Jay, Jay. E nan TikTok ou ye pa jwe menn. Ou konnen m te pale avè w an prive deja. Mon frè, m pa vle lavi w pase kòm aktyalite, moun itilize w tankou se pon yo pran limyè w epi aprè yo pa tande w ankò. Ou se yon tiktokè, apati de jodi a ou dwe rete la pou tapote, pou resevwa kado, pou moun voye kado sou w, pou live, pou nan, pou pami tout moun. Mwen menm, m ap la avè w chak jou. Interstate, tann, tann, tann Interstate, li poko fin gen lèspri. Kite m pale pou li. Interstate di w l ap retire w Sendomeng e sa l di. L ap retire w Sendomeng. Apa de paspò avèk 50 mil peso l ap ba w la, l ap retire w Sendomeng. E sa l di w. Tande frè m. Li vle lè l fin retire w pou w ka fè yon videyo pou li aprè. E sa l di. Pran swen w tande kesyon an frè m cheri silvouplè. Èske w prè pou w kite Sendomeng pou l voye w Brezil, Chili nenpòt kote paske l kapab li gen kòb. Èske w prè? E sa l di. Pran swen w pa kite bagay yo fè tèt ou cho. A kondisyon. Bay kondisyon wi. Ou prè? Oh m prè! Egzakteman, se sa. Ou potko konprann kesyon an? Ou potko konprann! Gade, tande, tande. Bay kondisyon. Ki kondisyon li ye? Fòk misye fè yon videyo an espanyòl. Wè. Oh. Pou l di nou lè Ayisyen, nous les Haïtiens, nous sommes frères. Nous sommes très unis. Men yon Ayisyen fè m kite Sendomeng kounye a Alofòkè m ka pale avè w. Misye fè yon videyo pou l di Alofòkè. Men se lè ou fin fè l kite l la. Men se lè ou fin fè l kite l. Egzakteman. Kounye a Interstate, devan, bò kote pa m nan gen 16 800 moun, sa vle di 17 000 moun konekte. Konbyen moun ki bò kote w la Interstate? Mwen gen 724 moun. Konbyen moun ki bò kote w la Jay? 3.7. Sa vle di prèske, prèske. Li monte 3.8 la. Prèske 30 000 moun konekte. Pèp ayisyen, Entèsès se youn nan sponsò ki respekte pawòl li. Sitou lè l anfas on ti jèn ki leve drapo peyi l. Entèsèt pa vin pran limyè paske l gen limyè deja. Mwen pa vin pran limyè paske m gen limyè deja. Nou vle pou jèn sa, pou l pa pase kòm yon aktyalite, men pou atravè sa l fè a, pou lavi l pran yon lòt direksyon an menm tan. Entèsèt pwomèt li 1400 dola sa deja ap voye demen si te vle avan 3 zè. Sa pa fè pati de kòb vwayaj la. Men Entèsèt osi pwomèt li ke l ap fè l vwayaje. Avèk konpayi ki t ap ede l la. Avèk, idantifye sa, mwen pa lòt non. Avèk ki? Avèk ki bagay? Menm konpayi ki t ap ede l pou l ale a. Konpayi ki t ap pale avè m talè a, pa vre? Yes. Ok, nèg ki t ap pale avè m talè a, m pral ekri yo, m deja voye nimewo bay Jay. Avèk konpayi sa w ap ede l antre Brezil nan peyi rèv li, ok? Donk sa vle di, pa bliye sa pa fè pati de kòb w ap ba l la. Kòb w ap bay la, se apa li ye. Vwala. Sa kòb sa dwe rive jwenn miche depi 3 zan m ap rele Jay èske w jwenn kòb la? Kòb sa dwe jwenn. Ok. Kounye a Interstate. Pa bliye tou fòk nou sipòte Interstate, nimewo l se 407 776 40 00. Se yon gwo dilè ayisyen. Fòk nou fè l vann machin pou l ka kontinye peye kòb la. Paske si w pa fè l vann machin, li p ap ka peye kòb la. Fòk ou achte nan men l tou. Interstate devan lemond antye ou pwomèt sa. 100 pou 100. Ok, bon bagay. Gason ou mèt pale, ou pale avè w mèt pale. Kounye a, pale fransè paske w te di ou pral pale lang etranje kounye a. Roup! Fransè. M te vle di misye w pale espanyòl tou. Non, fransè avan.